Nou di yon gwo bonswa a chak zanmi nou yo. Jodi a, nou pote yon bouyon pwa pou ou. Konnen bouyon pwa, mete pòmdetè, farin, sa se manje nou Ayiti, ok. Nou pote yon bèl bouyon pwa pou ou, ok. Nou mete kreson ladan, pòmdetè, farin. Mwen renmen bouyon pwa, ok. E se yon bagay mwen renmen anpil. M t al nan spò, lè m vini m jwenn yon ti bouyon pwa, ok. Se konsa nou pral pataje yon ti bouyon pwa nou asyèt la pou nou manje yon ti bouyon pwa. Nou gen yon bon ti dlo glase la. Tout se sa pou nou bwè lè nou fini. Ok, w ap wè resèt bouyon pwa a, w ap wè nou mete l sou chanèl la. Nou te fè l deja, nou pa t bezwen montre w tout deja. Ke m swete w beni, ke m swete Bondye pran swen w, ke m swete Bondye mete plis pwosperite sou lavi chak moun k ap like videyo yo, chak zanmi nou yo ki renmen pataje videyo yo, ki renmen resèt yo tou. Ke m swete Bondye beni chak zanmi, ok. Nou renmen w, n ap toujou renmen w plis toujou, san nou p ap dekouraje. Bondye beni w. Tyaw tyaw pou yon lòt videyo se konsa nou pral bwè yon ti bouyon pwa ou menm ki kapab ou kapab blende anpe pwa kite ti grenn mete kreson ou kapab mete lòt ti bagay ladann san deranje tyaw tyaw pou yon lòt videyo mèsi anpil.